Bonjou tout moun. Swete nou anfòm. Jodi a nou prale fè yon ti pale sou medya yo ann Ayiti. Lide sa monte nan tèt mwen aprè konvèsasyon ke m genyen avèk kèk zanmi, kote yo di m ke yo pa tande emisyon analiz politik yo ankò. Souvan moun yo sispann tande yo se de jounalis ki respekte. Men sa ki choke mwen plis se ke mwen tou, m pa vrèman tande emisyon sa yo jan m te konn fè li lontan. E m pase yon bon tan ap reflechi sou ki rezon ki fè sa. Kisa m pa jwenn ki fè m pa tande yo ankò? Youn nan remak ki vini souvan e ke mwen fè tou, se ke ou gen sansasyon se an won w ap tounen. Se menm bagay yo ki ap repete nan emisyon yo, nan pwen ke ou vin wè sa pa pote ankenn valè ajoute pou w tande yo. Men m pa te kontante mwen de sa, m te deside ale fè yon ti sondaj pou m wè si m te ka pi byen konprann pwoblèm nan. Anvan m ba nou detay analiz mwen an, fòk mwen di nou ke tout sa m pral di la yo valab pou emisyon ki pale sou politik yo. M pa te gade emisyon spò oubyen kiltirèl yo, pa egzanp. Premye bagay mwen te fè, se ale gade èske se yon bagay ki frekan, lè nou konpare ak peyi etranje, pou jounalis ayisyen yo ekri liv kote yo fè rechèch apwofondi sou yon sijè. Sa vle di atik opinyon oubyen woman ak liv pwezi pa konte pou sa m ap chèche an. M te pran yon echantiyon jounalis pami sa ke moun tande anpil ann Ayiti yo, moun tankou Marvel Dandin, Valéry Numa, Roudy Sanon, etsetera. Epi m pran kèk lòt tou pou Lafrans ak Etazini. Moun tankou Pascal Praud, Eugénie Bastié, Rachel Madow, Anna Applebaum, etsetera. Jan w ap gade la a nan tablo sa a, w ap wè ke pou Lafrans, 85,7 pousan te pibliye yon analiz apwofondi. Pou Etazini, li se 83,3 pousan, alòske pou Ayiti, li 36,4 pousan. Objektif analiz mwen an se pa pou detèmine ak presizyon ki pousantaj jounalis nan chak peyi ki ekri, men se pito pou m wè tandans ki parèt lè m ap konpare yo. E sa ki sòti la, se ke alòske li frekan pou gwo jounalis ameriken ak fransè yo pibliye liv kote yo fè analiz apwofondi, ann Ayiti li pi ra paske li mwens ke 40 pousan. Dezyèm bagay mwen fè, se pran de emisyon kote yo kòmante aktyalite semèn nan. Youn se Une semaine d'actualité sou RFI e lòt la se emisyon Analyse de Radio Télé Métropole. M pran yon echantiyon de envite chak emisyon yo pou m gade ki pousantaj ladan yo ki te pibliye yon rechèch apwofondi epi ki pousantaj ladan yo ki politisyen. Rezilta yo nan tablo sa a. Pou Ayiti, 16,7 pousan ladan yo te pibliye yon rechèch apwofondi e pou Lafrans, se 84,8 pousan, 84,8 pousan ladan yo te pibliye. Nan zafè pousantaj politisyen yo, pou Ayiti, li se 62,5 pousan, alòke pou Lafrans, li se 15,2 pousan. M panse chif sa yo eksplike an grann pati sansasyon ap tounen an won an. Sa ki rive, se ke kalite deba piblik yo depann de pwofondè konesans envite yo. Ann Ayiti, w ap wè ke politisyen yo sireprezante kòm envite, alòske an Frans, yo prefere envite chèchè ak ekspè nan domèn yo pou vin pale ak moun. Sa fè ke ann Ayiti, envite yo plis pale sou baz opinyon yo, eksperyans pèsonèl yo oubyen reyaksyon emosyonèl olye sou kad syantifik ki solid. Sa rive souvan nou tande pale de deba sou pwodiksyon nasyonal ke yo di ki fèb. Nan moman sa a, sa ki vin nan tèt nou, se pwodiksyon agrikòl oubyen endistriyèl. Men chif m sot ba nou la yo montre aklè ke nou gen yon gwo pwoblèm povrete entèlektyèl tou. Mwens ke 40 pousan jounalis enfliyan pibliye rechèch apwofondi. Sa vle di kapasite pou yo renouvle lide yo ak estriktire yon seri panse ki konplèks oubyen kad analiz ki orijinal vin trè limite. Lè w ap tande emisyon yo, m pratikman pa janm tande yo site yon piblikasyon syantifik. Yo rarman vini ak chif. Leplis ou ka jwenn se yon fraz Montesquieu oubyen Jean-Jacques Rousseau te di. Kòm anpil nan prezantatè yo elokan, yo ka lage nenpòt ki bagay san yo pa bezwen ba ou sous la. Sa fè ke gen ti voye monte ki konn fèt tou. Lòt bagay m remake, se ke souvan moun k ap pale yo pa metrize dosye entènasyonal yo. An jeneral, lè y ap pale de peyi etranje nan medya ayisyen, yo balanse ant de ekstrèm. Premye a, se tout blan rasis, kolonyalis, enperyalis. Sa vle di yo abòde bagay yo ak yon naratif ke nou te fè yon frekansite 1804 epi linivè antye kont nou. Dezyèm ekstrèm nan se kote yo ideyalize sa k ap fèt nan peyi etranje. Gen yon gwo jounalis ki te di pèp ameriken an se yon pèp moral. Lè yon politisyen ayisyen fè yon betiz, sa rive souvan ou tande yo di ke ou pa t ap janm wè sa an Frans oubyen Etazini, alòske nan peyi sa yo politik politisyèn fèt tou. Lòt egzanp m ka pran se zafè yo konn ap di an Frans politisyen yo te fè ENA ak Sciences Po, se sa ki fè peyi an ap mache, nou ta dwe fè sa tou. Moun ki ap di sa yo inyore totalman ke pil teknokrat ke lekòl sa yo fòme yo, se yo menm ki lakoz monte ekstrèm dwat la an Frans, paske pèp la di ke moun sa yo dekonekte de reyalite ke yo ap viv. Demokrasi an an danje nan gwo peyi sa yo paske teknokrat ENA yo konn jere dosye, men yo pa ka pwopoze yon altènativ vre ak tout pwoblèm ke popilasyon peyi sa yo ap rankontre jodi a. Tou sa se pou di de ekstrèm sa ke, tou sa se pou di ke de ekstrèm sa yo fè ke nou pa ka fè analiz jeyopolitik ki serye, ki baze sou enterè, rapò de fòs ak dinamik entèn peyi yo. Globalman, nou ka di, nan emisyon politik yo, ou jwenn menm envite yo, kote lè yo ap pale, se endinyasyon yo ap chèche pwovoke lakay ou. Apwòch yo moralis, yo pale de moun ki gen le sens du bien commun, ki patriyòt ou lòt bagay nan stil sa yo, men yo rarman fè yon analiz frèt ki baze sou done ak teyori syantifik. Nou pral pwopoze kèk solisyon pou pwoblèm sa yo ke nou idantifye yo. Fòk jounalis yo fòme plis a panse kritik ak rechèch. Apwòch moralis kote bagay yo fèt paske moun janti oubyen moun mechan, se pa sèl kad analiz nou ka itilize pou konprann yon seri fenomèn. Menm si li parèt nòb, li pa itil anyen si w bezwen mete politik piblik an plas. Li lè pou nou aprann panse sistèm vre, pa kòm yon agiman pou soutni tout kalite teyori konplo, men pito kòm yon zouti konseptyèl ki pèmèt nou etidye entèraksyon ant diferan pati nan yon espas done. Fòk yo demokratize zouti akademik yo, ankouraje piblikasyon liv ak esè kote nou fè rechèch apwofondi, kreye patenarya ant medya ak inivèsite yo. Fòk mwen di nou ke youn nan bagay ki ta dwe fèt se envite politisyen yo mwens. Gen anpil moun ki ekri sou yon seri sijè, eseye pran kontak ak moun sa yo pou vin pale nan emisyon yo. Nan moman w ap prepare yon emisyon an, gade pami otè ou konsilte yo si pa gen ladan yo ki t ap petèt aksepte vin pale nan emisyon an. Fè plis espas pou moun ki ap ekri, kit se nan inivèsite ann Ayiti, kit se Ayisyen oubyen etranje ki ap travay nan inivèsite nan lòt peyi. M ap kite nou ak yon ti anekdòt sou Toussaint Louverture ke m te li nan yon atik ke istoryen Philippe Girard te pibliye. Li di kon Toussaint rive nan Fort-de-Joux, li mande bagay pou li ekri. Sa fè ke gen de lèt ke Toussaint te ekri ak pwòp men li ki disponib jodi a pou istoryen analize. M pran egzanp sa a pou m mande nou an 2025 kote nou gen tout zouti nou bezwen sou telefòn nou, ki pretèks nou genyen ki fè nou pa ekri? Li pa nòmal ke lè ou tape non yon envite sou Google, pou se yon ekip videyo tripotay lakay ki monte, moun nan pa pibliye ankenn liv alòske dèfwa yo rele li pwofesè. Li pa posib pou an 2025, majorite konesans nou se aloral li ye. Gen yon nivo de pwofondè ke li pa posib pou ou atenn lè ou jis ap fè emisyon nan radyo chak jou. Lè ou ekri, li ap fasil pou sa ou kite a transmèt a lòt jenerasyon yo pou yo etidye ak kòmante, jan nou ap fè li jodi an pou sa Anténor Firmin oubyen Demesvar Delorme te ekri. Mèsi anpil pou ekout nou. Si ou te renmen videyo sa a, ba li yon like epi pataje li. M ap trè kontan li opinyon ou tou sou kesyon sa a nan kòmantè yo. Abòne a chanèl la. Nou va kontinye konvèsasyon sa a nan yon lòt videyo. À la prochaine.